Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Infomag Inivèsèl. Nou pote dènye enfòmasyon ki rezime sa ki te pase pandan jounen an pou ou. Ebyen bonjou, bonswa, kèlkeswa kote ou pral tande, nou espere ke ou te pase yon bòn joune e ke Bondye beni w. Nou konnen ebyen fenomèn ensekirite a ki ap fè ravaj. Ebyen yo touye, lapolis touye 2 bandi, nou pral pote plis detay pou ou, yo kidnape yon doktè, ebyen tout doktè pran lari, nap pote plis detay pou ou, nou pa prete long, pa gen anpil zafè. Ebyen an nou pran kèlke segond nou di ou mèsi, mèsi, mèsi tout moun ki rete sou chanèl la, pa bliye lè w fin gade videyo a, ba li yon like, lage yon kòmantè, ede nou, ankouraje nou avanse. Si ou nouvo sou chanèl la, nan fason ke ou ka ede nou avanse, se abòne avèk chanèl la, jan nou toujou diw, epi wap peze klòch notifikasyon, retire l sou pèsonalize, ou mete l sou tout pou ou ka toujou konnen lè nou poste videyo pou w kontinye gade avèk nou. Ebyen, nou konnen Depi plizyè mwa n ap swiv sa k ap pase ann Ayiti, ebyen pa janm pase yon jou san pa gen yon moun ki mouri oubyen yon moun ki kidnape. Moun ki fè eko yo, tankou doktè oubyen lòt moun yo, se moun paran yo bay ranson oubyen paran yo al nan radyo. Gen de moun paran yo pa menm al nan radyo ni fè konnen rezo sosyal konn sa non. Ni rezo sosyal pa menm konn sa non. Sa vle di yo nèk bay kòb la epi tout moun chita lakay yo, yo fini wi. Sa vle di moun ou wè ou tande yo se moun ke paran yo al nan radyo oubyen moun ki gen non wi. Ebyen yo te kidnape doktè a nan granm maten jodi an samdi an 28 novanm nan pandan ke li ta pral dèyè manje pou l manje aprè li te fin bat nay li ta prale nan ri Chavann pou l al dèyè manje. Yon doktè ki fin pase nwit mezanmi nan lopital jeneral kote doktè ap fè 6 mwa 1 an yo pa touche lè yo resi touche a son 10,000 goud son 15,000 goud ou pran yon doktè kap bay swen mwen m mande èske bandi sa yo gen nanm èske yo gen nanm èske yo konprann sa yap fè a paske si w pran yon katouch si w gen yon pwoblèm si yon fanmi w gen yon pwoblèm si ou menm ou gen yon pwoblèm se doktè k pou pran swen w kòman pou fè wap kidnape doktè Kounye a doktè ale nan ri Chavann l al dèyè yon ti manje pou l manje podyab a katrè edmi, senkè di maten li fin fè nay, li fin bat nay. Kounye la li grangou epi yo mete lapat sou li. Nou pral envite w tande zanmi l ebyen ki te gentan nan manifestasyon ki te pran beton an, ebyen nou pral envite w tande mesye yo k ap pale konbyen kòb yo mande, kisa ke yo menm yo prepare pou yo fè si yo pa libere doktè a. Presizeman, bay mesye Jouthe, bay mesye Jovenel, bay direktè jeneral lapolis la. E dezyèmman, nou vle adrese nou a minis jistis la. Epi twazyèmman, mesaj nou an konsène tout popilasyon ayisyèn nan. N ap kòmanse rapidman avèk majò pwomosyon entèn a, ki se Charles Laurent, k ap gen pou plase 2 mo. Apre sa, m ap plase 2 mo ki ap sentetize mesaj senbolik ke nou vin plase jodi a alega de la nasyon ayisyèn. Se le libere kanmarad Telemaque, prese, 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 paske Telemaque se medsen, Telemaque se stetoskòp li konn kenbe, Telemaque se piki l konn bay, Telemaque se swen pasyan l konn pran anndan lopital jeneral kote y ap peye entèn 9000 goud. Jodi an, malgre move kondisyon travay, Telemaque se yon jenn gason ki chwazi ret nan peyi l pou l sèvi popilasyon l. Ebyen, bandi, ravisè k ap simen latwoublay depi kèk tan anba je lapolis, anba je ministè jistis, anba je laprezidans, anba je primati, ebyen jodi an, eskadwon lanmò sa yo frape pòt nou, yo pran doktè Telemaque, m pa konnen sou ki baz yo reklame tout gwo ranson. Ebyen jodi an, nou egzije ke minis jistis, ke prezidan, ke premye minis, ke tout popilasyon an pran responsablite yo, libere doktè Telemaque, m ap redi l, Doktè Telemaque se stetoskòp li konn kenbe, doktè Telemaque se piki l konn bay, doktè Telemaque se swen l konn bay nan lopital. Ke tout moun mobilize pou yo libere doktè Telemaque. Télémaque. Pasyan l yo, lè nou kenbe doktè Télémaque, nou kenbe pasyan l yo. Ebyen nou egzije, prese prese, liberasyon kanmarad Delicate. E nou gon mesaj n ap fè pase. Jodi an se doktè Télémaque. Èske demen si Dye vle n ap tann sou lòt moun? Ebyen popilasyon, responsabilite w, nou dwe fini avèk eskadwon lanmò sa yo. Liberasyon doktè Télémaque san kondisyon. Liberasyon doktè Télémaque san kondisyon. N ap travay ansanm yè pandan tout jounen an. Donk, sa rive maten an, si ou fè lopital jeneral, se nou kòmsi ki asire swen tout malad yo nèt. Donk, aprè yon moman ou fin fatige, ou ka chwazi, ou konn pafwa ap grangou. Akoz w ap bay swen, ou pa ka deplase pou kite malad la pou l ap soufri. Donk, se konsa, se gran nan maten an la a, misye deplase pou l al chache yon ti bagay met nan vant li, epi mwen menm ki t avè l, m al repoze m, se aprè m wè m pa wè l. Li rele m pou l di m, Dizi, yo kidnape m baz. M di, sa w ap fè konsa la? Nou pa ka fè nenpòt blag non papa. Li di, bon m di w yo kidnape m menn. Enben se sa k fè w wè nan lari a la paske yo kidnape misye e nou menm nou pa gen kòb pou nou bay, se swen n ap bay e se gratis nou kòm bay swen an, nou pa gen kòb y ap mande a, nou mande liberasyon misye an ijans, sinon lopital jeneral ap kanpe e tout tan pa libere misye, lopital jeneral ap kanpe li p ap janm travay e se pèp la k ap mouri san laswenyay. Nou pale avè yo. E y ap ban n presyon, yo di n se swa nou bay ranson oubyen kadav. Bon, jiskaprezan nou panse 50 mil dola ameriken, 200 mil dola ayisyen. Kòb ke nou menm, nou pa genyen pou n bay e nou pa ko janm, menm moun nan moun sa yo k ap mande kòb sa la, si yo ta vin lopital jeneral, y ap egzije nou menm pou n ba yo swen gratis. Donk vwala pou m montre w. E yon entèn pa gen kòb sa tou pou l bay. Èske minis sante piblik la gentan okouran e kisa li di? Jiskaprezan, tout moun nèt okouran nan Leta a. Yo ka pa reponn, yo ka pa di anyen, tout nèt koupab. Yo ka chwazi pa reponn, yo ka chwazi pa di anyen, men tout nèt konn sa k ap fèt la. Se yo k ap kraze peyi a. Ebyen nan menm fenomèn ensekirite an, nou konnen 2 bandi ebyen bwè dlo bouch yo, yo dòmi, yo pap janm leve ankò, yo fè wout pou peyi san chapo, yo fè wout kote ki pa gen gad dèyè a, paske depi w fè wout lanmò, je w se fikse kote w prale a, depi pa gen vire gad dèyè, ebyen yo t al simen latwoublay lè lapolis debake pati dèyè yo, ebyen yo al antre nan Choukoun Plaza, ebyen se te la yo ta pral rann dènye souf yo, pil lajan nan men yo, ni goud ni ameriken, ebyen zam nan men yo, ebyen yo tonbe, nou wè depi lè Léon Charles monte a, depi yo pati dèyè bandi se tonbe oubyen yo mete yo anba kòd. Ebyen, nan sa ki gen pou wè avèk dosye eleksyon depi lè Core Group fin pale an, ebyen fin mete moun yo sou ray yo, nou wè KEP a, li kòmanse ap prepare nan ke zafè eleksyon, gen preparasyon eleksyon k ap fèt, men èske eleksyon pral fèt nan fenomèn ensekirite sa ki gen an Ayiti a, chak jou yon moun kidnape, chak jou ou tande yon dosye, chak jou ou tande yon bagay. E m ap raple nou, si ou ta wè se lè eleksyon prèske rive, ta gon kalm an Ayiti, sèke pouvwa pou bokou. Mwen m deja di sa. E si se lè eleksyon ta prèske rive, yon moun ta rale souf avèk sa m wè k ap pase an Ayiti a la, chak jou gon moun tonbe, chak jou gon moun kidnape a, m t ap bay pouvwa pou bokou. Paske chak jou, mezanmi, chak jou, gon moun ki tonbe, gon moun yo kidnape. Antouka, an nou fè yon ti kout pye byen rapid ankò nan manifestasyon. Ou imajine w yo kidnape yon doktè, Ou imajine w yo kidnape yon doktè, yon pil doktè pran lari pou yo fè manifestasyon, pou yo leve kont sa k ap fèt la. Moun yo pa fè manifestasyon pou gran, yo pa menm fè manifestasyon pou grangou, y ap fè manifestasyon pou ensekirite. Yon doktè k ap bay swen, doktè a li bay lapolis swen, li bandi an vini bay swen. Doktè kenpòt moun ki parèt devan l lan depi se doktè li ye, li bay tout moun swen. Pou di m konsa ou kraze manifestasyon a gaz. Ebyen, kisa yo fè? Yo boule machin ki te gen plak leta. Nou konnen, ebyen, manifestasyon. M pa ka di ayisyen non, paske se tou lè peyi di mond, depi moun yo ap manifeste, ou kraze manifestasyon an, epi se pou yon bagay ki nòmal ke yo t ap reklame, ke yo t ap manifeste, ebyen, depi w mete yo an kòlè, yo pa janm fè yon bagay ki bon. Ebyen, yo kraze machin leta, yo kraze vit machin ki te kanpe, machin, nou konnen ap toujou gen viktim. So, se konsa jounen an te pase, jounen yo pa janm fin pase twò byen. Si semèn nan ta plizoumwen frèt, ebyen fen semèn nan ap toujou gon bagay an Ayiti. Se konsa li ye, ebyen se enfòmasyon sa yo ke m te pote pou ou. Mwen di w mèsi dèke w rete gade nou jiska lafen. Ke Bondye beni w, li kouvri w, li bare w, li kache w nan peyi ensekirite sa. Ebyen babay a la pwochèn.